Non pa m se Deplume Dubiata Marie Clara. Mwen se moun Leyogàn, men se pou premye fwa m patisipe ladan l. Mwen se yon siklis a tout staff nou la. M kontan paske m patisipe nan Yogàn ap pedale, m al patisipe Okay, tout lòt kote, Pòtoprens, men m pa t janm gen chans patisipe nan zòn mwen. Chak dimanch Pak. Aktivite sa, e gade m konn vin gade l, men jodi a m vin ladan l chak dimanch Pak. Mèsi, m renmen staff la, anpil plezi. Ok, m ap enjoy mwen la. Bon bagay, bon bagay. Sove la wi. La, mèt la, mèt la, Non pa m se Moufy Jean Marie, se yon jèn avoka a Leyogàn, se yon jèn direktè lekòl. Epi sa ke n ap di ke konsènan de mouvman sa a, ke chak ane nou toujou patisipe. Epi Gérald Toussaint li menm se yon pwòch, e se pwòch nou, ou konprann ke nou toujou patisipe ansanm avèk li, ke nou felisite l tou pou travay sa a, paske se pa yon travay ki osi fasil. Epi mwen felisite tout pèp leyoganèz lan li menm ki pran mouvman sa li menm a kè, e se tout kouch sosyal leyoganèz lan li menm ki pran mouvman sa a kè, paske nou kapab di sa se katriyèm edisyon ke nou menm n ap afwonte jounen jodi an la, ke n ap konstate ke kè jenès lan kontan, nou kapab di tout fwa ke w ap reyalize de seri choz ki pozitif, nòmalman nou met nan espri nou ke ou jèn. Men tout fwa ke ou negatif, ke nou pa konsidere w kòm jèn. Men pou m byen di w ke nou felisite jenès lan e w ap wè kè yo kontan, yo an jwa paske yo konstate jounen jodi a se yon gran jou li ye pou yo, pou yo patisipe nan mouvman sa a. Ya, bòs la, yon bagay m pa ka konprann, m yon ti jan confuse, paske yo di Leyogàn ap pedale, m wè moun Jakmèl, moun Kafou, moun tout kote nan peyi an. So, yo oblije vire l pou yo di peyi a ap pedale, paske tout moun ta renmen ladan l, paske se yon bèl bagay li ye. So, m te kontan ansanm avè nou ti mesye, moun yo prale kite nou, one love. Yogann ap pedale, se pa yon mens afè ke l ye. Li pi fasil pou moun achte yon bisiklèt ke w achte yon machin. Men yon bisiklèt se yon veyikil woulant ke l ye. Depi nou leve, nou toujou di paran nou ban nou ti bisiklèt. Pou ki rezon? Li kontribye nan spò. Le sport c'est le visa pour la santé. Mwen menm etan Sony Bell anfòm, m vin Leyogàn souvan, m al Jakmèl souvan, menm wout la m al nan Sid souvan. Men evènman sa k ap fèt dèyè do m nan la a, se pa yon bagay ke m wè okenn peyi nan mond lan. Nan tout sa m pase yo, m pase 38 peyi nan vi m. M ale an Ewòp, nan Tour de l'Europe ak la bisiklèt. M al Manhattan, New York City, m ap gade kous bisiklèt. Men sa k ap fèt la a, ki gen over 2 a 2 milyon moun ladann nan, se pa yon mens afè. Yon peyi ki pa bon, yon peyi ki pa ka òganize, yon peyi ki pa ka reyisi o nivo politik, men o nivo sosyal, kiltirèl, nou ka reyisi tèt nou. Bisiklèt sa m apiye sou li a, e pou misye li ye. Misye prete m li pou m apiye sou bisiklèt la. M oblije fè yon ti kou tou, paske nou fè devwa nou avèk bisiklèt. Byen ke se inapèsi ke l ye, se Leyogàn k ap salye w, se Leyogàn n ap di w byenvni. Nou renmen sa, nou renmen moun, ou konn sa deja. Se chak moun Leyogàn ki gon bisiklèt lakay yo. Pou byen di, minimòm nou gen yon bisiklèt. Men se pa yon bisiklèt li ye. Chak moun gen yon bisiklèt. Chak moun nou gen pou devwa pou l monte yon bisiklèt, pou l fonksyone a Leyogàn, paske se Leyoganè ke nou ye. Paske bisiklèt la se pi gwo spò ke li ye. Depi timoun nan leve, li gon bagay ki nan may li, se aprann monte yon bisiklèt. Lòske w monte bisiklèt la, sa rann timoun nan, entèlijans timoun nan devlope. Koz paske li vin gen ekilib. Paske si w pa gen ekilib, ou p ap ka monte bisiklèt la. Ou ka pa gen ekilib, ou kondwi yon machin. Ok, se nètman diferan. Fòk ou gen ekilib pou w ka monte yon bisiklèt. Ou konprann? Se pa yon mens afè. E sa k pèmèt nou menm a Leyogàn, Leyogàn ap pedale, nou mete mouvman an sou pye. Epi tout moun la nèt reyini, Leyoganè, Leyoganèz reyini, pou mouvman sa k ap fèt jodi a. Chak dimanch Pak, se konsa li an foul. Pou pi piti la, san menm ke m pa konte, nou gen yon afè de 20 000 moun la ki an foul la. Ok? Gen moun ki pa gen mayo. Èske w konprann mwen? Gen moun ki gen mayo, gen moun ki pa gen mayo. E si w ap gade la, gen mesye sa yo ki pa gen mayo. Kanmenm, yo vle patisipe, yo patisipe an foul. Ou konprann byen? E Sony, se yon reyèl plezi avèk tout espektatè yo. M ap remèsye nou pou konpòteman nou, pou fasilite ke nou fasilite nou. N ap di tout moun mèsi. Se briskman, ok, non pa m se Jean Paul. Non pa m se Jean Paul, se Plan de Dieu. Ok? Plan de Dieu. Big up, respè. Bon bagay. Mwen se Jean Ernst Antilus Junior, mwen se responsab kominikasyon Yogann ap pedale. Yogann ap pedale k ap òganize ane sa a, katriyèm edisyon Yogann ap pedale a. E Yogann ap pedale se yon aktivite ki dekoule de yon konsta. An 2016, yon pakèt zanmi reyini, yo di tèt yo, e poukisa nou pa retounen avèk revalorizasyon bisiklèt, e Leyogàn patikilyèman ki te gen tradisyon sa. E de se fè, nou te oblije reyini ansanm, nou pote pwojè a e popilasyon an li menm li te akeyi l avèk anpil, anpil, anpil e satisfaksyon. E nou sou katriyèm edisyon an, siksè a nou wè li, sè ke se dè milye de moun ki defile chak ane. An 2020 nou pa t fè li paske te genyen epidemi kovid 19 lan, leta ayisyen te fèmen peyi a pratikman avèk e depi 19 mas, donk li pa t ka òganize. Ane sa a, ou wè li, angouman li triple pa rapò a patisipasyon, e nou fè li, se te pou divèsifye, pou Ayisyen k ap viv nan dyaspora ki vini, ki non sèlman pral pran rara nan aprè midi, men poukisa li pa ta ka gen yon lòt aktivite pou li enjoy li ann atandan ke rara a rive. E se nan sans sa a, Yogann ap pedale jodi a la, li reprezante siksè sa ke l reprezante a, e nou trennen tout moun dèyè nou. Granmoun, timoun, e de moun ki legliz ki patisipe avèk nou, vodouyizan patisipe avèk nou, kretyen katolik, tout moun patisipe, tout kouch yo, nou rive drene yo otou de yon sèl objektif. Èske se paske se y ap apolitik, nou pa konnen, men siksè a li la, tout moun kapab konstate l. Ya, e mwen se moun Leyogàn, men m pap viv Leyogàn. Ok, so, aktivite sa m pa janm rate l. Sa se katriyèm edisyon an, so, kòmsi jodi a m wè gen plis moun, pi bèl moun, ok. So, mwen se Kareka Felicen, mwen sòti Matisan 7, vin patisipe nan aktivite sa. Donk, e sèl ou menm ki vini, èske ou mennen lòt moun lakay ou? E wi, mwen avèk yon ti frè m, yon ti neve m, madanm mwen, de twa zanmi m ankò m mennen yo soti Pòtoprens, yo a moun isi e mwen t mennen yo isi, men ou konnen, e nou gaye. Fòk mwen di w, gen yon edisyon ki te fèt deja an 1986. Se yon asosyasyon ki te rele Phoenix ki te òganize l. De 86 a 2017, pa t gen edisyon ki te fèt Leyogàn. E Yogann ap pedale kreye 20 novanm 2016. Se Gérald Toussaint ki te bay inisyativ lan, k ap viv nan dyaspora a. Mwen menm ki k ap viv nan kominote an, nou monte asosyasyon an e premyè edisyon an nou fè li 26 fevriye 2017. Men fò m di w, Yogann ap pedale pa sèlman fè edisyon chak ane. E out 2019, nou te plante ak distribiye 10,000 pye bwa. Ane dènyè, nan mwa dout, toujou ak sipò dyaspora a, nou enstale 53 lanpadè sou plas piblik lan. Lanpadè yo, batri yo te fini. E bon, etandone ke modèl sa yo, etranje yo pa fè yo ankò, nou te oblije chanje modèl yo, n achte 53 lanpadè ki te koute nou anviwon 6,000 dola ameriken. Se te toujou gras a dyaspora a, kèlke zantrepriz lokal. Bon bagay. E senkyèm edisyon an, senkyèm edisyon ap fèt ane pwochèn. E m envite nou. Ok, bon bagay. M envite nou, l ap toujou fèt dimanch Pak. Nou panse n ap la. Bon, m ta renmen nou la. L ap toujou fèt dimanch Pak, senkyèm edisyon an. E selon sa komite an di, senkyèm edisyon yo ta renmen ale Kafou Difò, rive Kolas epi tounen nan santrevil la. Ok, bon bagay. Bon, Lòt kesyon. Kesyon m nan se toujou menm bagay la. Paske nou konnen Ayiti, pou Ayiti, Leyogàn se mèt rara, se mèt kesyon rara. Ok? Donk, ki sa ou menm, antanke yon lidè nan zòn nan, e kòman nou menm nou travay pou kòmsi toujou kenbe ejemoni sa, toujou kenbe an tèt la nan rara a? Fòk mwen di w Leyogàn gen yon pakèt bann rara. Se vre ke se 28 sèlman ki pral patisipe nan defile an k ap fèt aprè midi an. Men Leyogàn, nan 3 seksyon plèn yo, gen plis, gen anviwon 32 bann rara. Piske gen 4 ki pa soti, gen 28 ki soti ane sa a. Gen twen gen rara tou, nan seksyon an wotè yo gen rara. Leyogàn se bastyon rara, Leyogàn se kapital rara. Mwen menm tou, m se yon moun ki trè trè aktif nan mouvman rara a. E moun Leyogàn, menm si l kretyen, pa pale rara mal devan l. Menm si l kretyen, li ka pa pral. Li ka pap patisipe aktivman nan aktivite an, li ka pa sòti, pase nwit, ale nan bann yo, al enjoy li, al relax li, men lè l rive yon lòt kote, li pap dakò, li pap kontan si yon moun ap pale rara mal. E se patrimwàn kiltirèl nou, nou menm ki mwen pli jèn ke sa ki te la avan nou yo, nou envesti nan rara, nou bay tan nou nan rara, nou bay konesans nou nan rara, Puiske se patrimwàn kiltirèl nou, fòk nou kenbe l vivan. Nou espere ke nan ane k ap vini yo, Leta a trete rara yon lòt jan. Puiske sa ke anpil moun pa konnen, chak bann rara Leyogàn, an mwayèn, gen yon bidjè 2 milyon goud. Nou gen 28 bann. Gen gwo bann, gen mwayèn bann, gen ti bann. E bann, ti bann nan, bidjè l p ap pi ba ke 2 milyon goud. Gwo bann yo, bidjè yo se 3 milyon goud. E konbyen kòb leta bay gwo bann yo, leta se 30 mil dola l ba yo. 30 mil dola pa reprezantan anyen nan 600 mil dola ke yon bann ap depanse pou kenbe yon patrimwàn vivan, pou kenbe kilti la vivan. 600 mil dola e leta ba w 30 mil dola. Nou espere ke leta ap trete rara a yon lòt jan, puiske se rara a ki kilti peyi an. Wi nou bezwen kanaval lan, men kanaval la pa kilti nou. Se kanaval la se enpòte nou enpòte l. Men rara a se kilti nou, nou espere ke nou vle ke leta trete moun Leyogàn yon lòt jan. Puiske lè w pale de rara ou di moun Leyogàn. Ke l pwotestan, ke l katolik, ke l vodouyizan, ou pale de rara, ou pale de Leyogàn. Nou espere ke leta ap trete rara a yon lòt jan. Yogann ap pedale, kisa sa vle di? Yogann ap pedale, premyè edisyon nou, se, tèm premyè edisyon an se te Ann pedale pou n vanse. Paske nou konsidere si w sou bisiklèt, ou p ap ka avanse si w pa pedale. E Yogann ap pedale a, se nou ann avanse nan edikasyon, ann avanse nan anviwònman, ann avanse nan sante. Mouvman an ka pati de Leyogàn, men nou bezwen peyi an pedale pou n avanse. Nou bezwen boujwazi an pedale pou n avanse. Nou bezwen medsen yo pedale pou n avanse. Nou bezwen politik lan tou k ap fè bak pou l pedale, pou l avanse, puiske tout bagay depann de politik lan. Sante, espò, edikasyon, eksetera, depann de politik lan. E si peyi ap mal mache konsa, se paske politik lan ap fè bak, politik lan, pa gon bòn politik k ap fèt nan peyi a. Nou espere ke tout moun nan peyi a, tout sektè, y ap pedale a peyi an pou peyi an ka avanse. Ok, sa vle di, mwen menm, sa m konprann, aktivite sa nou fè, Yogann ap pedale, edisyon, chak fwa nou mete yon pedale ladan l, e di, wè, wè, mo komen an se yon pedale. Wi, mo komen an se pedale. Se yon senbòl nou. Se yon senbòl paske fòk ou, nou konsidere vi an menm tankou bisiklèt. Ou monte l, ou fèt, ou bezwen bouje, ou bezwen kreye, ou bezwen travay, ou bezwen aprann pou avanse. E tout sa yo se pedale pou pedale, pou avanse, pou rive kote ou prale a. Peyi an ap fè bak pandan twò lontan, nou bezwen tout aktè politik yo, nou bezwen boujwazi an, nou bezwen elit entèlektyèl lan avanse, pedale nan enterè peyi a. Mèsi.